Kiyès w ap pale a misye la? Kiyès sa? Kiyès sa? Nèg sa w ap pale a misye la? M pa t ap di anyen non. M pa t ap di anyen non. Ki bon, m pa wè kiyès non. M te dwa se non bòs mwen ki rele Jefa. Non, non, ah bon, Jefa m konn Jefa, e pa m t ap di non. Patwon misye ye? E pa m misye ye. W ap pale misye mal? Non, jamè, oh, jamè. E nèg sa k kouri la? Kote l kouri? Monchè, se esplikasyon m t ap mande misye menm. Esplikasyon de kisa? Non, son kote m prale m pa konn adrès la, m ap mande misye ki kote pou m fè menm. E vre? Wi menm. Ou kwè sa? Ah bon, m pa ka ba w manti. Poukisa ou bay manti? Poukisa tout kab la ye atè a la? Non, ah, tanpri, ban m chans non, patwon. Bon chans kisa? Silvouplè, silvouplè. Se touye mwen menm yo voye m touye w menm. Ah, patwon, silvouplè, m mande w padon, ban m chans non. M te dwa di Jefa se sa, Jefa se sa. Jefa e bòs mwen li ye. Jefa, lè m ap pale de Jefa, se bon bagay m ap pale li. Paske Jefa e patnè m li ye menm. Sa Jefa fè? Ah, Jefa son bon nèg li ye, paske se pa Jefa lontan menm. Mwen anfòm bebe. Uhmm. E ou menm? Èske w manje? Bebe manje tou? Ok cheri. Dakò, se byen sa. Men poukisa w rele m mon amour? Pale avè m. Sa fè m rele w la, matant mwen mande pou bebe vin fè yon tan avè w. Ah, ok, ok, ok. Matant li an k bezwen m. Oh, ebyen ok bebe, men kisa w ap fè menm? Ou konnen m pa ka pran desizyon an pou kò m. M te oblije rele w pou m di w sa. Men gen yon pwoblèm. M pa gen kòb pou deplasman an. Sa vle di ou pa gen kòb nan men w ditou, kòb la gentan fini cheri. Men se kilè menm, kilè menm li prale a? Wi. Byen petèt ke jedi konsa. An jedi? Ebyen ok cheri, m pral fè, ok ok, dakò bebe. W ap pote l pou mwen oswa m ap vin pran l? Non, pa enkyete w bebe, m pral fè sa ba nou gad. M renmen w tou bebe. Ah, cheri ou toujou konnen lakay mwen plen bri, e pa bri fò m ap travay ankò. Dakò bebe, antre m ap vini talè. Ok. Bye bye honey. Love you too. A pita. Ok, bon m ap fè sa pou li la. Vin jwenn. Pale ak telefòn nan. Sa Jefa fè? Ah, Jefa son bon moun ye. E pa misye ye menm. Depi lontan pa misye ye menm. Ah, yo, ah, monchè, ou ta, ah, monchè, ah. Ou touye m menn. Nan kisa m touye w la menn? Ah monchè, sa w fè m ak sa la menn? Bon si pa gen zanmi, w ap pale a nèg la la menn, avè m frè misye menn w ap pale a misye. An menm misye touye menn. Touye tou monchè. Touye tou monchè. W ap fè sispèk mwen nan lari an menn. Leve kanpe papa. Ah monchè, touye m li menn. Poukisa w met bagay sa sou mwen? Leve kanpe papa. Met granmoun sou ou. Pandan misye ap pale avè w la, sa misye ye pou ou? Sa n ap konplete de mwen la? Monchè, ou konnen m pa janm ka konplete de anyen de ou menm menn. Ou ka ba sa fè pa m gran nèg la konnen. Non! Misye m frè misye avan yè. Men m pa konnen. Met kòd la. Met kòd la. Mwen te kout ou mouri an, lè w t ale a. Tamisha? Kiyès ki Tamisha? Li pa anyen. Li pa anyen w? Ou konn depi kilè m la? Ou konn depi kilè m ap tande konvèsasyon w lan? Sa w pral di m? Monchè, ou konn sa k pase? Ou konn sa k pase? Ou konn sa k fè menm mayo sa m pa fè w retire ban mwen? Se paske m gen imanite lakay mwen. Sinon m ta fè w menm pantalon, tout bagay sou ou. Bon m di w. Ou pa men ou santi w alèz pou w ap repwoche m konsa? Kòm se pa repwoche w la. Wi, Men kisa w te tande? Kisa w te tande? Kisa w te tande? Ou tande m t ap pale yon bagay? Ou gen pitit sou mwen la, ou gen madanm sou mwen la. Ou mechan! Mwen menm m gen pitit sou ou? Men, m pa konnen m gen pitit sou ou, Fami. Ou di m li pa anyen pou ou, pa vre? Li pa anyen. Li pa anyen pou ou. M nan dwa ap di konsa, pitit, m pa konnen m t ap pale bagay konsa. Li pa anyen pou ou. Men poukisa w oblije ap reyaji konsa, Fami? Pandansetan se pa verite. M pa gen pitit non mwen menm. Ou pa gen pitit? Non, si m kwè si m t ap fè yon pitit se avè w m t ap fè l. Bon kòman nou fè sanwont konsa nou menm gason? Bon pou sa m itil ou, pou jan m itil ou nan vi w, epi se konsa, konsa w chwazi remèsye m. Ou gen konsyans ke pou w ap repwoche m jounen jodi a. Wè franchman, wè si m pa t vin la jodi a, m pa t bliye telefòn mwen, m pa t ap janm konn vrè vizaj ou. Ou s on chyen! Ou pa moun! Ou gen kè mwen menm menm ou oblije ap trete m chyen. Wi ou s on chyen! Ou pa moun! Ou non ka tout bagay sof moun! Paske w twò sanwont, ou twò chèch. Men sa w di a pou mwen kòmsi s on pakèt bagay ou imajine. Ou fout ban m degou! Imajine w imajine w men m pa kwè s on verite wi m pa pale bagay konsa non men. Yo ou sanwont men wè. M pa t ap pale a moun. Ou te. Ou konn sa k pase? Lajan lekòl mwen, lajan biznis mwen, lajan tout bagay mwen pase nan ou, operasyon, se tout sa yo se t on fab. Men sa k di w s on fab yo te ye? S on fout fab yo ye! Kounye a lè w ap pale misye, misye gentan konnen sa men la pou ou toute men. Non men mwen jamè monchè, bon se pa on bagay m t ap pale ansanm avèw. Djolo pa konsa li non frè. M di w sa frè, m sispèk depi lè kou m fin pale avè w pou fanm nan, mwen ou konpe dan avè m menn. Bon, m pa konnen m pa machann nèg la menn, se pa tout kote m fè avè l, sa m konn de nèg la. Ou konn misye ap pran pou tout tèt ou? Paske misye ap gade kanmenm ke l wè e zanmi m ou ye. Ok men m p ap fè sa ankò menn. Li pa fanm ou. Ou konn depi kilè m kanpe la? Ou pa konn depi kilè m kanpe la. Lajan m yo. Yo okipe pitit. Yo okipe madanm. Yo te ke tout bil ou, pa vre? Ou pran pòz ou ok. Kòm ou di m konsa ou te malad, ou fè operasyon, ou pa t janm vle montre m mak la, montre m mak operasyon an jodi a. E pa menm Ou pa di sa w di a misye la? Monchè, se pa menm m t ap di a misye, se yon bagay m t ap eksplike misye menn. On bagay? Wi menn. Se yon afè de kou menn. M t ap pale a misye pou m te ka ale menn. Ou banm reta sou dil mwen papa. Pandan verite a nan menw ou pa vle dim li non. Monchè m wap pale de verite, ki verite m gen nan menm menn? Sa vle di m dwèt san nan menw la wap fèm tout bagay sa menn. Paske ou patnèm wi papa. Mwen m konn sa tou menn. Paske konsi mwen wi papa. Ou ta peye sa trè chè. Ok mwen se dènye fwa ou fèm bagay sa ankò. Le jou m kwè sou kap pale a misye wap dra tout misye. Montre m mak operasyon an. Montre m li. Tann kisa. M ap moutre w li. Tout ret. E pa vre m ap moutre w li. Men poukisa w ap oblije ap reyaji konsa? Montre m li. Montre m li. Montre m li. Montre m li. Montre m mak la. Montre m li. Konsa w ka reyaji avè m menm? Pandansetan ke vwazinaj ap tande epi w vin lakay mwen se konsa w ap reyaji menm? M te bon, bon, kounye a sa pral di manman m. Men kisa w a di manman w? Tout sakrifis sa ou fè pou ou. Waw! Lè w rive lakay w ap santi w alèz pou jan w pale ansanm avè m la pandansetan tout sa w di yo pa verite? Yo pa verite toujou? M pa gen, aprè ou menm m pa gen lòt madanm. Ebyen cheri a. E m pa gen pitit tou. Si m kwè si m t ap fè pitit sa avè w pou m te fè l, a kiyès pou m te fè l ankò? Bondye fè m pa t gentan fè pitit avè w. Men si m te gentan fè l kounye a w t ap gen 2. M t ap gen 2, m poko genyen. Ou poko genyen? M kwè se ansanm avè w m ap fè l. Enben kòm telefòn sa nan men m, WhatsApp ou nan men m cheri, kòd la nan men m baby, m ap dekouvri tout bagay. Men, kisa ke m fè pou m demoutre w sa w ap di yo se pa verite? Mak operasyon an ap montre m li. M pral lakay ou m ap montre w li. Misye ap vin trayi m menn, misye ap pale avèk nèg mwen plis deja pou gen kontwòl mwen menn. Men kòm se kosik mwen te ye papa. Wap deja tout misye. Ok frè. Peyi sa prale mesye. Sa vle di menm pou kòb wap pale a yon nèg lòt nèg ap pran kouri rete. A vle di nèg la vini rale zam li sou w lap fè ekip bann simagri similak ansanm avè w. Mesye gade yon peyi, kot peyi sa prale mesye? Nèg la vòlè mitan dèt nèg la pa konn zanmi non mesye. Shit man. Bon mwen mwen fout santi m about mwen menm. Men, kounye a w pa pran m pou moun serye ankò? Nan ki moun serye m te avè w? Non, m pa ta kwè yon jou pou yo ta di se ou ki pèdi konfyans nan mwen menm. Pou m pa ta pèdi konfyans nan ou menm menm. Ou gen pitit. Pitit ou pral kay matant li. Ou pral voye lajan pou fè makèt. Kijan pitit la rele? Se timoun nan, timoun nan, timoun nan m te tande w t ap. Men ou konn ou mechan anpil. Pitit avè m t ap fè l. Ak kiyès pou m te fè l ankò? Sa vle di tout sa m tande yo vle fè m konnen se manti yo ye. Ou gen pitit ou. Li pral kay matant. Li pral sesi, li pral sela. Sa vle di poukisa w fè m sa? Sa w fè m nan poukisa w fè m ni? On Tamisha, Tamisha, Tamisha. Kòm m pa t janm konn ki jan de moun ou te ye men jodi yo montre m ki jan de moun ou te ye. E Bondye wi ki fè m bliye telefòn mwen lakay. Antouka cheri doudou a, ou wè tout kòb m envesti nan ou yo, w ap ranbouse m tout! E san manke on yota. Pami. Pa fout site non. Oh shit! M konprann sa tout sa w vle di. Kisa w konprann la? Paske tout moman gen yon pakèt bagay ou repete la m ki pa verite m pa konnen yo. Yo pa verite? Yo pa verite? Ou pa bezwen ratifye anyen pou mwen. Tout fwa ke m t ap pale se. Ou pa bezwen ratifye anyen. Kòb lekòl mwen, kòb mari mwen voye pou m fè komès, pou m fè bagay, tout pase nan ou menm. Kela, ban m poze w yon kesyon. Konbyen fwa m kanpe prezan si m mande w yon kòb? Oh shit! Mechan, vye chyen! Mwen menm, jounen jodi a w ap leve men nan vizaj mwen. Sa w ap fè? Pa gen anyen pou m fè w. Ebyen. Men m ap di w sèlman ke. Ou sanwont menn! Oh shit! Tande, wè, wè ti kalòt sa m ba w lan. Ok, ou kòmanse fè m nève. Wè ti kalòt sa m ba w lan. Ou kòmanse fè m nève. Li pa menm on ka nan bagay ou fè. Ou kòmanse fè m nève atò. Ebyen sa w ap fè? Eseye kanpe a yon distans. Oh shit! Bon, m poko retire mayo a. Eseye kanpe a yon distans. M poko retire Eseye kanpe a yon distans. Sa yo ye lajan m ki sou ou la. Non, w ap mal pase. Lajan m. M pa t mande w te deside achte yo. Sanwont. Vye chyen. Tou nòmal pou m te yon bèl fanm tankou m, pou m te vin ramase w kòm valpa. Epi lè fini m ap ba w manje lajan m ankò. Ou pa ka lòt bagay ke gason ayisyen. Vye chyen a salòp. Tèt men. Fami banm kalòt, fami pouse m, fami manke chire mayo m menn. Li menm ke m pa vle ba l verite a, li gen rezon menn. E men fami kite m e sèl li m te gen kòm fanm, kòm m ta di zanmi Shabba, men vrèman fanm nan e fami l te ye, e li te konn ap sipòte m. Sa m pral fè la? M pral oblije di manzè ke m pèdi djòb mwen menm. Men m pa konn sa l ap fè menm. Men kounya l di m, matant timoun nan bezwen timoun nan ke m di m ap voye kòb ba li, m poko wè kòb la m voye ba li. Bon depi w wè je bay dlo nen pran kou menm. Oh, Toussaint, kite m gad avw. Alèz! Yo! Yo, sa k gen menm? Mwen w ap pale la papa, yo m pa rele wi menn. E pa mwen frè m. Yo, m chita m ap bwè lontan la papa. Oh! Pandan m ap bwè, m ap pran sa avè w epi m di shit ban m rele w. Ban m yon kou kouzen. Ah, bon, nou ka degaje w. Bon, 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 bon konnen si e pou sa, trap, trap. Bon, nou ka degaje w. Papa, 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 papa. Yo, sa k grav menm? E pa non kouzin pa m. Bon, an palan de sa, w pa di m nan, non, kòman w wè plas la? Oh, respè pou ou, ou menm, depi lontan w gen gou ou menm. Tout bagay nòmal, kouzen. Tou sa w konnen gen la, papa. M pa konnen ou k bal di m. M pa tèlman ka bwè kleren raz, m ap bwè l lontan, papa. E ti bè m, m pa enjoy, m ap bwè ti prestij mwen. Kòm mwen m santi anndan m frèt la baz, m oblije pran bon kou rèd la baz. M kòmanse lontan, m fèk derape monchè. Mwen fè wa sa toujou, mwen banm bon ti bè m mwen menm. Depi lontan m konnen w pa bwè bagay di sa yo menm. Kouz, mon frè, gen de bagay papa m pa ka pa ka di w pase bagay la ap pale men fò m demande w. Sa k ap pale konsa menn? Mon frè, manman m, yè m ap pale a manman m. Wi, sa l di w la menm? M mande pou Darline. Li pa vin lòt bò a ankò men sa k pase konsa? Ak rezon pou l pa vini. Konsa men, sa m ap di w lan, paske lè m ap aprann sa ke manzè fè pou ou, sakrifis ke l fè pou ou. Yo, gon jan w te ka konpòte w, men gon jan w ka pale ansanm avè l, men. Men, pa joure ak, pa gen chwa ki enpòtan non, men. Ah bon? Se youn konprann lòt, men. Paske sa ke m aprann, yo fè m konprann ke, yo, ou joure manzè sans sans, men. Ou joure manzè san ke manzè, menm ke l ta gen rezon, l gen tò, ou ap joure l, men. Pou sa ke m konnen manzè fè pou ou, pou sakrifis manzè fè pou ou, men. Imajine w, men. Ou ka gen ti sè. Se sa ke yo atann ou menm. Se ou k pral di m. Sa m di, kisa m di mwen menm? Mwen di w, mèt bagay la se ou k pou pale. Bon, se ou k mèt bagay la. Ah, monchè, Bon, imajine w menm. Bon, imajine w menm. Yo, e pa kòmsi m ap sipòte Darline non menm. Paske m ap di w lan la, Darline pa anyen pou mwen. Men ou fè m konn Darline. Men m twouve sa pa bon menn. Paske m ap di w la, pou sakrifis manzè fè pou ou, ou pa imajine w. Se t on timoun menn. Se t on timoun pa yon gwo risk li ye papa. Pandan se sa ke w tande men pa konn sa l fè. Sa ke m tande a m di w li, men sa ke m pa konn sa l fè a, sa ke w di ke m pa konn sa l fè a, se w k pral di m li. Kouzen pran tèt ou tande. Men si w pa ko pa di m, kouman m ap fè konnen? M pa rete kwè se akò sa w ka bwè ki fè w ap di sa ke ou pa t dwe di bòdè pa m. Jiskaprezan la, m ap pale avèk tèt klè. E vre? Ou si de sa w di a? Manman m aprann mwen yon bagay, se kouzen m ou ye, se nòmal pou m mande w eksplikasyon. La se ou k pral di m kòman sa te pase. Kòman sa, kòman, sa k pase menm? Tout sa w di yo, sa w di yo, èske se vre menm? Tout sa w di mèt kenbe yo wi. Tout sa w di mèt kenbe yo. Kouzen, m pa konprann sa papa. Ay pa fò moun sa yo gran nan ou. Mwen m wè sa tou mwen menm. Yo. Chache bagay yo menm. Kouzen, se pa tande m pa tande sa w di m nan non. Men tande, tande, tande. Se ton timoun se yon gwo risk li ye menn. Paske m ap di w la si lè w trete manzè tout kalite mo sa yo menn, li pa fè sans menn. Yo, ou gen kouzin, ou gen ti sè. M konnen ou gen ti sè tou. Men imajine w menn pou yon nèg ap sot tout kalite vye mo nan mitan lari menn. A monchè. Kouzen, m pa ta twò konsa w te ka pale. Paske tout sa fèt gon rezon ki fè l fèt. M pa ta rete kwè se konsa w te ka pale. Jiskaprezan kouzen, tout ou pa di m anyen m p ap konn anyen. Se sa k fè m di w mèt bagay la se li k pou l di m. Ou mèt bagay la se ou k pral di m. Sa k te pase, kòman bagay la te pase, kòman w fè, kòman w fè pawòl la rive nan plizyè bouch moun. Paske m ap di w lan la, Kòman w fè Darline fè pa vini? Paske yo sispèk gon bagay ki wrong. Men, an kou pale, men. Men si w pa pale, ki ta fè konnen, men? Se youn nan rezon ki fè ke m di w fò m pale ansanm avè w, paske se mèt bal la ki pral di m kòman bagay la te pase, men. Sa vle di ke la ou pral oblije pale avè m pou w di m kòman sa te pase, men. Paske yo, yo, sa, sa. Sa vle di ou retann ke se mwen ki mèt bagay la. Alèz. Men tout, bon, tande, tande, tande bouch manman m. M tande nan bouch lòt moun deyò, men ou menm ou pa janm di m anyen. Men si w pa pale ansanm avè m, kòman m ap fè konnen? Enben, jan m wè la, se pli fò ke mwen. La, sitiyasyon ou ye a, antanke kouzen, se nòmal pou m rele w m pale ansanm avè w, pou m esplike w, pou m di w men sa ke m tande, ou menm pou w vin ak yon solisyon. Kouz, nan moman, ok, bon, m pale ansanm avè w, m ap pale ansanm avè w trè saj. Wè la pa gen pawòl anpil la. Èske w konn ki konsekans ki gen lè yon moun jete yon timoun? Yow, bagay la gen yon pakèt konsekans ladan l menn. Sa k pou di pou yon sèl timoun nan l ap fè menn? Sa k pou di w menn, ki sa k pral jwenn li aprè lè l fin jete yon timoun pou sa k ap tann manzè aprè menn? Yow, gen maladi menn. Konsekans w ap di sa pa enterese m menn. Ban m di w bòdè pa m, kouzen ban m di w, ban m di w kouzen. M pa t atann sa ke w ta vin pale m. Paske m kapab di w tout tan w fè deyò a mwen m panse ke mwen m t ap vin nan ansanm avè w, se yon lòt vi w t ap vin fè m viv menn. Tout ladan l, tout ladan l. Shit man! Tout ladan l. Ah monchè. Tout ladan l menn. Ah kouzen, ah. Yo, e mwen k pou jere granmoun nan. Wè sa m ap di w lan la, gen de bagay ki ta sipoze rete silans, men aksyon sa pa rete silans. Pawòl lan pale menn. Kouzen banm di w byen kouzen, se pa sa moun kap di yo ki enpòtan pou mwen. Paske ou pa konn kote kem sòti ansanm avèl, ou pa konn kisa ke lap fèm. Tout mizè ke wap di li pase sesi sela se lòt bò. Se pa moun ki enpòtan pou mwen non. Sa vle di ke trete l mo bouzen tout lari kote w t avè l, di l bouzen, joure, joure anba l, Shit man! di vye mo, se sa, e sa enpòtan man, e sa nesesè man. Gon jan, gon jan w te ka pran pye man. Ah. Sa m ap di w la, yo mwen menm m pa, m pa pati, m pa, m pa al pi lwen nan, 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 nan zafè w avèk Darline man. Sa k esansyèl la m di w li man. Gon jan pou w ye man. Sa m ap di w la man, sa vle di ke man, se pa, se pa joure fi a, di l vye mo nan lari ki pral chanje bagay yo. Kouzen nou kite sa tande. Bon, anyway, m te vin pale ansanm avè w de sa paske m vle yon chanjman nan ou, genlè pa sa w bezwen. Men pito nou pa, pito nou kite sa, men wa imajine w men, an nou kite sa kouzen. Wa imajine w gen sò w pran yon nèg ap trete l konsa nan lari ki vin kite timoun pou l nòmalman, ki fè tout sakrifis sa yo, riske vi l menn. Epi, epi alafen se sa ke l rekòlte nan men w menn. Se sa ke l jwenn nan men w, sa vle di di l, di l, di l, ok, m bay vag menn. Sa vle di w ap tande sa moun ap di w? Hein? W ap tande sa moun ap di w epi w ap kopye pou w ap vin kote m pou w ap vin ban m esplikasyon. Pandansetan mwen sa m te atann de ou a se pa janm sa ke l ye. Kouzen an bay vag. An bay vag papa. Pase w ap chanje vre non menn. Alò, mwen m sonje, m leve avè nou. M ba liv, monchè, m pa ka chanje, monchè. M ba liv. M grandi avè nou. M ba leson, m pa ka chanje, men sa w ap di m la menm. M grandi avè nou, m chanje. M grandi avè nou, m leve avè nou, mwen m panse nou te ka gon chanjman nan lavi nou, but genlè nou te menm jan. Kouzen, m pa konprann sa, papa. Ay, pa fò moun sa yo gran nan ou. Mwen, m wè sa tou mwen menm. Yo! Chèche bagay yo, men. Kouzen, se pa tande m pa tande sa w di m nan, non. Men tande, tande, tande. Se ton timoun se yon goris li ye, men. An sa m ap di w la, si lè w ap trete manzè tout kalite mo sa yo, men, li pa fè sans, men. Yo, ou gen kouzin, ou gen ti sè. M konnen ou gen ti sè tou. Men imajine w, men, pou yon nèg ap sòt tout kalite vye mo nan mitan lari, men. A monchè. Kouzen, ou pa twò kou konsa w te ka pale. Paske tout sa fèt gon rezon ki fè l fèt. Pa ta rete kwè se konsa w te ka pale. Jiska prezan kouzen, tout ou pa di m anyen m p ap konn anyen. Sa k fè m di w mèt bagay la se li k pou di m. Ou mèt bagay la se ou k pral di m. Sa k te pase, kòman bagay la te pase, kòman w fè, kòman w fè pawòl la rive nan plizyè bouch moun. Paske m ap di w lan la, kòman w fè Darline fè pa vini. Paske yo sispèk gon bagay ki wrong. Men, an kou pale menn. Men si w pa pale, ki ta fè konnen menn? Se youn nan rezon ki fè ke m di w fò m pale ansanm avè w, paske se mèt bagay la ki pral di m kòman bagay la te pase menn. Sa vle di ke la ou pral oblije pale avè m pou w di m kòman sa te pase menn. Paske yo, yo, sa, sa. Sa vle di ou retann ke se mwen ki mèt bagay la. Alèz. Men tout, bon, tande nan, tande, tande bouch manman m. Tande nan bouch lòt moun deyò, men ou menm ou pa janm di m anyen. Men si w pa pale ansanm avè m, kòman m ap fè konnen? Enben jan m wè la, se pli fò ke mwen. Sa, sitiyasyon ou ye a, antanke kouzen, se nòmal pou m rele w m pale ansanm avè w, pou m esplike w, pou m di w men sa ke m tande, ou menm pou vin ak yon solisyon. Kouz, nan moman, ok, bon, m pale ansanm avè w, m pale ansanm avè w trè saj, wè la pa gen pawòl anpil la. Èske w konn ki konsekans ki gen lè yon moun kite yon timoun? Yow, bagay la gon pakèt konsekans ladan l menn. Sa k pou di pou yon sèl timoun nan l ap fè menn? Sa k pou di w menn, ki sa k pral jwenn li aprè lè l fin kite yon timoun pou sa k ap tann manzè aprè menn? Yow, gen maladi menn. E konsekans w ap di sa pa enterese m menn. Ban m di w bòdè pa m, kouzen ban m di w, ban m di w kouzen, m pa t atann se sa ke w ta vin pale m. Paske m kapab di w tout tan w fè deyò a mwen m panse ke mwen m ta vin nan ansanm avè w, se yon lòt vi w ta vin fè m viv menn. Tout ladan l, tout ladan l. Shit menn. Tout ladan l. A monchè. Tout ladan l menn. A kouzen, a. Yow, e mwen kou jere granmoun nan. Paske m ap di w nan la, gen de bagay ki ta sipoze rete silans, men aksyon sa pa rete silans. Pawòl la pale menn. Kouzen ban m di w byen kouzen, se pa sa moun k ap di yo ki enpòtan pou mwen. Paske ou pa konn kote ke m sòti ansanm avè l, ou pa konn kisa ke l ap fè m. Tout mizè ke w ap di li pase sesi sela se lòt bò. Se pa moun ki enpòtan pou mwen non. Sa vle di ke trete l mo bouzen tout lari kote w t avè l, di l bouzen, joure, joure anba l, Shit man! Di vye mo, se sa, e sa, e sa enpòtan menn. E sa nesesè menn. Gon jan, gon jan w te ka pa byen menn. Paske m ap di l la, yo mwen menm m pa, m pa, m pa, m pa pli lwen nan zafè w avèk Darline menn. Sa k esansyèl la m di w li menn. Gon jan pou w ye menn. Paske m ap di w la menn, sa vle di ke menn, se pa joure fi a, di l vye mo nan lari ki pral chanje bagay yo. Kouzen nou kite sa tande. Bon, anyway, m te vin balanse la de sa paske m vle yon chanjman nan ou, genlè pa sa w bezwen. Men pito nou pa, pito nou kite sa, men wa imajine w menm. An nou kite sa kouzen. Wa imajine w gen sò w pou yon nèg ap trete l konsa nan lari, ki vin kite timoun pou l nòmalman, ki fè tout sakrifis sa yo, riske vi l menn. Epi alafen se sa ke l rekòlte nan men w menn. Chelo pa t kontan ditou pou konpòtman Bilove anvè Darline. Darline nan ki se yon mennaj ke li te genyen e kounya yo pa ansanm ankò. Lè Chelo ap aprann nan ki kondisyon sa te ye, li te oblije antre vin an Ayiti pou l te vin blame misye. Yon fason pou misye te ka retounen a ti fanm nan. Paske li te okouran de tout sakrifis Darline te fè pou li. Yo souvan di, Lapèn yon fanm se pou tout fanm. Kwè m si w vle, ou wè depi yon gason foure bouch li nan lapèn yon fanm, ou mèt konnen bagay la egzajere on ne peut plus. E ou menm mè a? Kijan w t ap santi w pou w ta okouran de yon sakrifis konsa pitit fi w fè pou mennaj li, epi pi devan l ap vin di w manman men tèl bagay entèl di m, men tèl bagay di m. Ann serye. Kòm Bilòf poko esplike Chelo men ki rezon ki te fè l joure l la, ebyen n ap ret swiv. Epi tou, pe enpòt sa fi a ta di l osinon ta fè l, èske l ta sipoze gen rezon pou l ap joure l nan eta sa a, pou e denigre l nan eta sa a? Ebyen, ann swiv!